Ok. Mwen di bonjou avèk tout pitit 100% boul malatching yo. Jodi a, 12, 11e mwa 2020. Ok. Men sa ke m pote pou nou maten an, de check nou. Ok, sa fè kèlke jou m pa fè yon ti video, men jodi an, m fè yon bèl ti video pou nou, m fè yon bèl ti video pou nou, pou m di nou, men kisa check la pote pou nou jodi an. E selon mwen menm, jodi an, jodi 12 an, se jou pou m bay plizyè lo. Kote ke ni gen anviwon 2 avèk 3 lo nan check la. Konsa, li ka 4, li ka 5, konsa tou li ka 2, li ka 3. Ok? Men pou mwen menm, ap gen plizyè lo jodi an. Ki lo ke wè? Nou gen pati sa la, ki se 12, ki se, lè m pran sa, plis se pa sa, li vin ban m 34, ki se yon boul ki trè frekan. 34, se yon boul ki trè, trè, trè frekan. Li ban m 46 tou, ki gen anpil chans. Li ban m 56, li ban m 35. Ok? Men pou jodi an menm, si m ap chwazi, m ap chwazi 34. Ok? Pa aza tou, li ka ban m 46. Pa aza, li ka ban m 46. Men reyalite a, mwen menm m chwazi 34. Ok? M vin la nan pati sa. Lè m di se 3 plis pa sa, li vin ban mwen 45, ki fè 54 ki fè premye lo jodi an, yè. Ok? Li ban m 47. Ki te dwe sòti depi kèlke jou avan, li pa sòti. Li poko gen chans pou sòti pandan jodi an. Ok? Li ban mwen 58, ki gen anpil valè. Si y ap bay boul sa maten, l ap 58. Si se aswè, l ap vin 85. Ok? Li ban mwen 78 tou, se yon boul ki trè frekan. 78, se yon boul ki trè frekan. Men pa rapò la, m pran 58. Ok? N ap wè ke m pran 34 la, m te di w ki cho, e m pran 58. Ok? M vin la, lè m di se 4 plis 12, plis sa, li vin ban m, pati sa, li vin ban m 59, se yon boul ki gen anpil valè. Li ban m 56, ki te nan premye pati la, ki ka plizoumwen, men pa twò, pa twò, pa twò fò pou jodi an. Li ban m 60 la, ki se yon boul ki trè, trè, trè frekan, 60. N ap wè 60 la, se yon boul ki trè frekan. M pran l. Epi li ban m 90, ki t ap fè lo depi lòt jou, e ki fè lo tou yè. Ok? Si n ta pran yon boul isi ankò la, n ta pran se 59. Men m pa fin aplòzi diran maten. Nou gade la pou katriyèm pati a. Katriyèm pati a, se yon pati ki gen chans pou l bay lo jodi an. Menm ke pa maten an, li ka bay lo aswè. Si l ap bay lo aswè, kisa l ap ye? Li gen chans pou l ban nou 67, swa ke l ban nou 72. Ok? Si l ap ban m 67 la, l ap ban m 76. Paske se revè a k ap fè lo, se pa boul la dirèkteman k ap fè lo, se revè a. Men pati sa menm, li dwe ban nou 72. Boul la dirèk. Ok? M pa di ke li gen 100% chans pou sòti. Men pa rapò a chans, selon rechèch ke mwen fè, li ka gen anviwon 60 a 70% chans pou l bay lo. Ok? M vin nan pati sa la, ki vin ban nou 37, 73, li ban nou 73, 78 ke m te jwenn la, m te di ki te trè fò, epi li vin ban nou 84, li ban nou 34, ke m te jwenn nan premye pati an, epi, ok, se 4 boul sa vin ban nou la. Men, pou mwen menm, si m ta chwazi, selon mwen menm, m ta sèlman pran 84. Ok? Paske, m te gen pale de 78 lan deja. Men m ta sèlman pran 84. 84. Li ka fè lo. Men si l ap fè lo, li pa gen chans pou fè lo maten, li gen plis chans pou fè lo aswè. Ok? Nou pati nan pati sa la ki ban nou 89. 89, se yon boul ki gen plis valè, e ki ban nou 85, m te di ke si l ap fè lo maten, l ap ban nou 58, si aswè l ap fè lo, l ap ban nou 85. Ki gen 96 ankò, ki gen plis chans tou pou l sòti ankò. 96, swa ke yo ban nou 69 oubyen yo ban nou 96. Ok? E m pa kontinye videyo a plis ke sa, m oblije kanpe la, paske m p ap kite videyo a avanse. Si m ta chwazi yon lòt boul ankò, sou sa, ki boul m ta chwazi? M t ap pran, se 78 pou a siveye. 78 kòm yon boul a siveye. Ok? Pou moun ki konn jwe yon loto ki se kick play, ok, kick play, nou ka toujou jwe 46, la se kick play, oubyen di mwen sou bòl Brezil la, oubyen tou li kapab Georgia. Ok, nou ka toujou jwe se 46, 46, e anplis nou ka pran se 45, anplis tou nou ka pran 56, ok. Pou pati Georgia, Georgia ki play bòt Brezil la, nou ka jwe se 46, 45, epi 56. Ok. Pou Florida, Florida, li gen chans pou l bay pati sa, se 46, li gen chans pou l bay 56, e li ka bay 67, 76 oubyen 72. Ok, pou Florida. Florida ka bay 46, li ka bay ankò 56 oubyen li bay 46, 76, 72. Ok, se la ke nou kanpe pou videyo a, nou pa kontinye pi lwen. Pou moun ki poko abòne, m swete ke nou abòne. E pou moun k ap gad videyo sa, chak moun k ap gad videyo sa dwe ba nou yon ti like kòm ankourajman. Ok, se la ke nou kanpe, zanmi pa nou, Yvens José, amatè ki toujou panse pou nou, pou l pote yon kè kontan pou chak grenn moun k ap swiv li, kit sou Facebook, kit sou YouTube, e kit tou sou 64 gwoup bòlèt. Ok, 64 gwoup bòlèt. M panse kanmenm se pa ti jwèt, ok. Se la nou kanpe pou jodi, pou maten an, avèk videyo sa. M di nou ke n ap pran se 34, 58, 60. Se 3 boul prefere pou maten an. E si m ajoute yon lòt boul ankò, sa m ajoute, m ajoute se 78. Men pa aza, yo ka ban nou 46. Ok? Pa aza, yo ka ban nou 46. Ok? Boul sa gen 2 chans. Si l pa fè l o maten, l ap fè l o sware, ki se 58. Si l pa fè l o maten, l ap fè l o sware. Ok? Men vrèman boul gen pou demen maten menm, ki gen tout chans sòti, 34. Si 34 ap fè l o, l ap fè l o maten. Ok? Maten l ap fè l o. 60 ankò, sa gen 2 chans. Li ka fè l o maten, li ka fè l o sware. Men pa aza tou, yo ka ba nou l maten. Pou sware, nou gen yon boul, se yon remak ke m fè, nou gade pou wè, nou genyen, e avan yè, yo ba nou 52. Pa vre? Yè, yo ba nou 50 twazyèm lo. Ebyen, si pa gen retou youn nan boul sa yo, ann veye 10 pou sware. Ok? 10 pou sware. Ok? Mwen se kanmenm tout moun k ap swiv videyo a ka gade l, ka kenbe sa tou. N ap veye 10 la pou sware, ok? Se la ke n kanpe ak videyo a.